Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni pou yon sipè videyo ki vrèman enteresan. Nan videyo jodi a, m pote yon teknik k ap pèmèt ou pirate WhatsApp mennaj ou byen rapid, sa vle di ou p ap bezwen lòt WhatsApp, w ap sèlman bezwen yon ti koneksyon entènèt epi Chrome, yon fason pou w ka pirate WhatsApp mennaj ou an, ou ka li stati, ou ka bloke moun si w pa renmen fòm tèt li, epi w ap ka reponn pou mennaj ou. Deja si w renmen ide a, m ap mande pou w like videyo a, epi pou moun ki fenk tonbe chanèl la, pa bliye abone, aktive klòch la, epi pataje videyo an fason pou w ka ede nou vanse. Nou pral nan videyo a. Ok, sa se WhatsApp mennaj nou an nou pral pirate a, n ap byen vizyone. Nou ka wè Biblack, Bigo, Bigo aprè l transfòme an freo mwen pase m gentan chanje non an, se entènèt la pa twò nòmal ki fè li pa vire. Ok, nou wè kolòn nan, nou wè polisye an ka dijans, nou wè zanmitay Sanba Zele, Alliance Support, Hyper Fans Club, nou wè Bingo, nou wè kado maryaj, epi nou ka anplwaye bagay sesi sela ba. Ok. Byen vizyone WhatsApp la yon fason pou pa di m ban nou manti. Byen vizyone. Ok, n ap byen vizyone WhatsApp la. Ok, nou gentan wè ase. Kounye a nou pral ouvè telefòn nou an, n ap mete WhatsApp mennaj nou an sou li. Ok, n ap ouvè Chrome. N ap ouvri Chrome, ok. Kounye a n ap ekri WhatsApp web nan barre de recherche la. WhatsApp web, sa yo òtograf la sou ekran an. Ok. Kounye a la, n ap klike sou 3 ti pwen an. Apre sa, n ap klike sou voir la version pour ordinateur. Kounye a la, li parèt konsa. Epi, n ap bay yon ti zoom pou nou ka klike sou premye repons yo ban nou an. Ya, sa e li, n ap klike sou li. Kounye a la, sa se kòd nou pral eskane a. Sa e kòd nou an, n ap pran telefòn mennaj nou an epi n ap mete l sou li. Sa e telefòn mennaj nou an. Pou n ka rive eskane kòd sa, sa se yon WhatsApp Business. N ap klike sou 3 ti pwen. Apre sa, n ap klike sou aparèy konekte. Aparèy konekte. Ok. Kounye a la, n ap klike sou connecter un appareil. Si telefòn nan, lè w ap ouvè WhatsApp, li gen kòd, telefòn nan gen kòd, l ap mande w kòd la. Ou ka ekri anprent ou, kounye a la, ou ka mete anprent ou, ou ka mete kòd ou. Mwen montre chema a. Ok. La, n ap kòmanse sa, n ap mete sa sou kòd telefòn nou an, n ap skane konsa, ya. N ap byen pozisyone. Ok. Nou wè, m gentan fin skane la, sa se m fin skane la, l ap mache. Ok. Kounye a la, li di konsa, Google Chrome, Mac OS aktif. Sa vle di m gentan pran lin, m gentan pirate WhatsApp mennaj mwen an byen rapid. Ok, sa se li, li parèt konsa, nou wè freo mwen, kolòn an m di ok. Deja, m ap di mèsi a chak grenn moun ki rive nan dènye faz videyo a. Pataje videyo a fason pou nou ka ede m rive byen lwen. N ap wè nan yon lòt sipè videyo. Bye bye tout moun.